Jodi a, mwen vle montre nou yon ti teknik byen senp, ok? Anpil nan nou pa konnen, sa se si. Paske mwen menm tou m pa t konnen. Se tou resaman nan fè rechèch, m vin tonbe sou li. Se yon ti teknik trè trè senp, ki pa konplike ditou lè w konnen l, lè w konnen l ou konprann li, ok? Men, ki ka ede w anpil. E poukisa m ap pataje l ansanm avè nou, se paske m ta renmen ke vrèman Ayisyen benefisye de pwojè ki pral sòti dimanch k ap vini la, dimanch 2 jen an, ok? Pwojè ap sòti, e m kwè pwojè ap sòti blòk 11 è, nan lè m ap live, pwojè ap sòti, ok? So, e sa ke m te mande. So, m panse ke li ka, avan m live li gen dwa sòti konsa tou li gen dwa sòti pandan m live, ok? So, e paske gen kèk bagay kòmsi pou voye ba yo sou Medium, tout bagay sa yo ki ka pran yon ti tan, ki ka gen ti delè, etsetera. Ok, men nòmalman dimanch, sote ponpe pwojè ap deyò. Men lè pwojè sa deyò, imedyatman ke m pataje web kontra ansanm avè nou, ok, e kontra pwojè a, e m pral montre nou kòman pou nou gentan kouri pran ti pati pa nou an, sa nou vle pran an. Swa w ap mete yon 50 dola, yon 100 dola, yon 500 dola, yon 1000 dola, yon 5000 dola, yon 10 000 dola, whatever pou kantite kòb ke w ap mete an, ok, m pral montre w kòman pou w pran l rapid. Paske lè pwojè w fèk lanse konsa, gen yon pakèt bann wobo k ap vin achte. Ok, gen yon pakèt bann wobo k ap vin achte. Donk, kòman pou w ta menm pase devan wobo? Paske letan pou wobo a gen kontra a, pou l al bagay, etsetera, mwen m pral tou ba nou li, yon fason aske nou menm pou nou kapab tou rantre nan game nan. Ok, pou nou tou rantre nan game nan, lè pwojè a sou Dex Screener, lè li lanse sou Dex Screener, ok. So, lè a di lè pwojè a piblik, pou tout moun okouran de li. Donk, m pral montre nou teknik sa. E sa, pa sèlman pwojè dimanch la, ok. Teknik sa, depi w gen yon ti pwojè serye, ou ta vle pran l bonè, ok, ti teknik sa kapab itil ou, ok, li kapab itil ou. Donk, make sure ke se yon pwojè ke plizoumwen ou gon ide, ou konn ki moun ki dèyè l, oubyen ou gon yon sòt de akwentans avèk ekip lan, oubyen de tout manyè ou gon, m te ka di, yon leverage, ok, ou gon leverage, donk ou ka itilize ti teknik sa ke m pral montre nou an, ok. An nou antre nan ti teknik ke m gen pou nou la. E ti teknik sa, fò gen Telegram. Fò gen Telegram. E by the way, e sou nouvo meme coin nan ki pral sòti an. Si w vle okouran, lè meme coin nan sòti, pou m ba nou web kontra, pou gen aksè avèk web kontra rapid vit, paske m ap lage l sou WhatsApp e m ap lage l sou Telegram. Ok? Lyen WhatsApp yo avèk lyen Telegram yo, bon m wè si m te ka mete yo la, paske gen moun ki gen dwa di, bon yo pa wè l, men lyen Telegram nan, rantre nan chanèl Telegram la, li gratis, w pap peye pou sa. Men chanèl Telegram nan, redbranche.com/HIC. Ok, rantre nan chanèl Telegram sa, li gratis, ok. Sa se pou ka nou jwenn notifikasyon yo a tan, an tan reyèl. Epi pou WhatsApp la, rantre nan gwoup WhatsApp sa, li gratis tou, se redbranche.com/chat. Ok, mezanmi, mete lyen yo la pou nou, sou fason aske, pou nou pa di nou pa t konnen, wè sa m vle di w lan, donk lyen yo la, ok. Sa se WhatsApp la, epi men Telegram nan. Ok, m ap kite la menm. Ban m montre nou ti teknik ke m t ap pale nou an, ok. Ban m montre nou ti teknik m t ap pale nou an. E, mesye dam lasosyete, gen ti lojisyèl sa, e, ou pral sou Telegram, make sure ke ou gen Telegram, ok, trè enpòtan, make sure ke ou gen Telegram. Ou pral sou Telegram, ou pral tape PP Boost, men li la, ok. PP Boost, BOOST, ok, men li, men li, PP Boost underscore Sol underscore bot. Se yon Telegram bot ke li ye, ok. Se yon bot pou Telegram ki pèmèt ke, e, m te kapab di ke, li pèmèt ke ou fè trade otomatik, ok. Lè w gen bot sa, l ap ba w wallet, ok, se avèk wallet sa ke ou pral trade de manyè otomatik, ok. La, men mwen gentan enstale li, w ap annik klike sou li, epi w ap klike sou join, ok, epi l ap ba w posiblite kounye a la pou kapab konekte avèk bot sa. Men fò konekte sou account Telegram. Si w pa gen Telegram, telechaje Telegram. Trè enpòtan. Ou pa ka nan kripto, ou pa gen account Telegram. Ok, tout moun ki nan kripto, ki vle fè kòb tout bon vre nan kripto, yo gen account Telegram. Telegram nan gratis, w ap peye pou li. Avèk nimewo telefòn ou, kreye yon account byen fasil. Ok, si w poko gen Telegram nan, ale al fè sa. Ok, e, men PP, montre nou, PP Boost, BOOST, e sa sol, sa bot, wè, e, underscore sol, underscore bot, ok? W ap klike sou li. W ap vini la, ou prale nan meni, l ap tou monte nan meni ansanm avè w, ok, l ap monte nan meni ansanm avè w, Ok, donk sa a se nan meni an. Kounye an la, l ap ba w yon adrès. L ap ba w yon adrès. Si l pa ba w adrès la, w ap prale nan wallet la epi w ap jenere yon wallet. Ok. E si w wè li pa ba w adrès la, m ta suje si te bon. Men kòm m gentan gen la, m gentan set up li. Donk, ou ka ba sa. Ou prale, ou pral vini la, jan m montre nou la. Ok. W ap kreye yon, w ap make sure ke w gen yon wallet, epi pou nan wallet sa w pral depoze Solana sou li. Ou pral depoze Solana sou wallet sa. Tande byen, tande byen, mesye dam la sosyete. Ou pral depoze Solana sou wallet sa. Make sure, sa vle di lè w wè nan balance ou la, w ap wè, pa egzanp, si se yon Solana w mete sou li, w ap wè l make yon Solana. Sa se wallet mwen la, ok? E wallet balance, w ap wè l gen 0 Solana paske m poko met Solana sou li, ok? Ale mete Solana sou li. Bon, Solana, ou konn kòman, se just ale sou Binance oubyen Coinbase, etc., achte Solana, epi transfere Solana dirèkteman sou adrès sa ke y ap ba ou a. Si ou vin la ou pa gen ankenn adrès, byen senp, e ban m ba nou, by the way, ban m ba nou ti referral mwen la, si nou ta vle al bagay, fò m fè sa. Ok, pou bot lan. Pou n pa al klike sou lòt lyen, epi pou nan la, se move bot ke yo ba nou. Paske gen anpil scam deyò a, m ba nou ti referral link mwen an, ale dirèkteman sou li. Ok. E pou n ka enstale bot sa. Li gratis, ou p ap peye pou bot la. Ok. Kounye an la, ou pral vini la, ou prale nan set. Ok. Set ki vle di settings. Ok. Set ki vle di settings. Ok. E sa m ap konseye w, ou pral klike sou sa, Send CA Auto Buy. Sa sa vle di? Sa vle di, depi ou vini la, ou tape kontra, ou copy paste kontra, sa vle di kontra, pa egzanp, m ap pale nou pou jou dimanch lan. Ok, jou dimanch lan, m pataje kontra avè nou nan gwoup WhatsApp la avèk nan gwoup Telegram nan. Epi nou menm nou wè, ou gentan pran kontra. W ap annik fè copy paste, w ap annik kopye kontra a sou gwoup WhatsApp la, epi ou paste li la. Imedyatman ke w paste li la, epi l ap tou achte pou ou otomatikman. Gen moun yo menm, yo pral pran kontra a, yo pral sou Jupiter, yo pral konekte wallet yo, apre sa lè yo pral mete kontra a nan sou Jupiter a, epi l ap chèche kontra a, l ap jwenn li. Ban m montre nou metòd tradisyonèl lan kisa l ye. Metòd tradisyonèl lan, moun nan vini sou Jupiter, ok, li vini sou Jupiter, epi kounye an la, li pral pran kontra a, li pral konekte, si l potko konekte deja, la li konekte, la m gentan konekte avèk yon wallet. Ok, li konekte, si wallet li te konekte, li konekte, ok. Apre sa, li pral mete pwojè a, ann ta di pwojè a, eta pwojè sa, pa egzanp, li pran kontra a, oubyen laplipa di tan moun nan pral vini la, l ap copy paste kontra a. Make sure ke l sou all, olye de streak, paske streak lan, ou p ap wè coin nan, make sure ke l sou all, ok. Sa e metòd tradisyonèl lan, wi. Sa e metòd tradisyonèl lan m ap montre nou, rapidite lè w itilize bot lan avèk sa, kiyès ki pi rapid, ok. M pral montre nou. Sa e metòd tradisyonèl la. Si m pa t fè sa ansanm avè w, laplipa di tan, majorite moun, te ka di 99 pousan moun, kisa yo fè? Yo ba yo kontra a, yo vini la, yo mete kontra, pa egzanp, si se Solana y ap itilize pou yo achte pwojè a, oubyen m pa konnen USDT, yo chwazi Solana, apre sa yo vini la, yo copy paste pwojè a, lè pwojè a monte, ok, ann ta di moun pwojè a eta pwojè sa, BIR lan, on egzanp, ok, yo mete BIR, Apre sa, kounye an la, yo mete kantite Solana ke yo vle achte a la. Pa egzanp, si m ap achte pou tout Solana sa, epi yo ale yo fè swap, apre sa, yo aksepte swap la nan wallet yo, ok, apre sa, kounye an li pase. Ou wè tout tan moun nan pèdi? Tandi ke, lè w vini sou bot sa a m di w lan la, fè sa m eksplike w la la, ou vini la, ou fè nan send CA an, sa vle di send contract, contract address, auto buy. Sa vle di l ap achte pou ou otomatikman, ok? Epi l ap al depoze l sou wallet sa. Ok, men fò gen Solana sou wallet sa. Ok, m pral fè send auto buy. Li di m konsa ke pou ki kantite ke m vle achte. Sa se yon bagay ou ka fè alavans wi. Ou fè l alavans, sa vle di lè m ba w kontra a, se annik copy paste epi baton chokola. Ou gentan fè tout setup ou alavans. Pa egzanp, ann di ou ta vle achte pou yon Solana. Ok, oubyen pou 2 Solana. Ok, oubyen pou 3 Solana. Yon egzanp, ok. Ou mete kantite Solana ou ta vle achte pou jè. Pa egzanp, pwojè dimanch la k pral lanse a, si w ta vle achte, pa egzanp, gen nèg ki di, gon nèg ki te di li pral achte pou 5 Solana. Ann di nèg w ap achte pou 5 Solana. Ok, oubyen w ap achte pou 0.5 Solana, sa pral depann de pòch ou. Ann di m ap achte pou 5 Solana, m mete 5, epi m klike. Kounye an la, li di m konsa ke, ok, kounye an la, mete kontra a, ok. E yo di, li wè l tou mete la. A li di, depi m voye kontra a la, l ap tou achte pou 5 Solana. Kounye an la, ou menm depi w fin fè setup sa a, sèl sa w bezwen fè, se mete kontra a la lè kontra a pral sòti. Ok. A di depi w wè sa a li vè, li gen ti check mark vè la bò kote l. Epi w wè l mete kantite Solana ke w pral achte a, sa e kantite w vle achte a. Ok. Kounye a w ap tann kontra a dimanch. Kontra a annik sòti. Ok. Epi w annik vini la, ou lage, ou copy paste kontra a. epi w klike enter. Ok, depi w annik fè sa, whatever kantite w mete la, l ap tou achte l. Ok, epi lè w al gade sou wallet ou, ok, epi w pral wè balans e pwojè ke ou genyen an, kòmsi si w te gen 5 Solana, ou pap gen 5 Solana ankò, 5 Solana ap vin tounen 0, epi ba. Kounye a lòt ti bagay ou ka fè, se gas fee an, ou ka travay gas fee an, auto gas has been disabled, auto gas will automatically increase gas priority based on the on-chain situation, improving the transaction success, to have it enable, ok. Sa ou bezwen kite l pou l enable. Ok, pou ki sa l ye, sa vle di ke la, fò l di fò l vè. Wè depi l wouj la, sa vle di l disable. Fò mete l vè, ok. Sa vle di depi l enable, sa vle di ke se yon fason aske kòmsi pou ka achte rapid. Ok, pou ka achte rapid, l ap increase li pou ou, etc. Pou ka achte rapid, ok. E wè sa yo di w, with auto gas enable, the cost gas for transaction, the gas fee, etc. Ok. Donk, nou ka li ti anglè, depi nou ka li ti anglè. Sèl sa w bezwen fè, apre sa w pa bezwen fè anyen ankò kounye an la, se tann dimanch. Lè m ba nou kontra a sou gwoup WhatsApp la, oubyen m ba nou kontra a sou Telegram nan, epi nou menm nou annik just vini la, epi nou lage l. Pa gen pale anpil. Pa gen pale anpil. Annik la vini la, nou lage l. Pa gen pale anpil. Epi ou in. Ou in. Lòt moun ki pral vini, ki pwobableman pa t konnen, paske pa t gade live sa, oubyen yo pa t branche, etc. Enben, moun sa yo menm yo pral fè metòd tradisyonèl lan, ou gentan achte avan moun sa yo. E gwo sekrè m pataje avè nou la, nou p ap peye m non. Gwo sekrè. Bagay machè m pataje avè nou la. Ok?